Salut tout moun, jodi a nou sou chanèl Masha Emma pou yon lòt videyo. M ap di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa m ap mande w abòne. Jan nou ka wè a, jodi a mwen gen envite avèk mwen sou chanèl la, l ap salye, l ap di non l. Hi YouTube, mwen se Nan. Jan Masha Emma sot di nou an, mwen se yon envite ki vini sou chanèl lan pou yon nouvo challenge. Ok, challenge jodi a se challenge farin. Nou pral poze lòt kesyon, moun ki pa jwenn li an, n ap farin nan figi l. Farin, mete farin nan vizaj nou. M pral mete anpil farin sou Masha Emma la. Ok, men m pral wè sa, paske m panse w ap ka jwenn tout repons yo. Yeah. Ok, nou pral kòmanse. W ap poze m ankò? Ok, nou pral kòmanse avèk challenge la. M ap poze kesyon avan. Depi pa jwenn li, m ap mete farin nan vizaj. M pral wè si gen de bagay ou konnen sou mwen vre. Ok, nou pral wè. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Nan premye kesyon mwen, konbyen grenn dan mwen rache? Oh wi! Kòman m fè konnen bagay sa? Wi, di m konbyen grenn dan, si w pa jwenn li, di pou m ka mete farin. Konbyen grenn dan? Wi. Ou pa jwenn li? Bon, mare tèt ou. Bon, mare tèt ou. Mezanmi YouTube, kòman m fè konnen konbyen grenn dan fi a rache? Kòman m fè konn bagay sa? Ebyen, mare tèt ou wè konnen konbyen grenn dan. Talè w pa vin mete farin nan tèt mwen non. Bon, mete nan tèt ou. A vle di premye kòmansman ou gentan lage farin sou mwen. Oh wi, men ou pa konnen. Ou pa konnen konbyen grenn dan m rache? Ok, pa gen pwoblèm. Nou wè fanatik mwen yo pa konn konbyen grenn dan mwen rache. Mwen bon zanmi m pa konn konbyen grenn dan m rache. Enben, sa pa sa. Pare vizaj ou non. Pare vizaj ou. Bon, men nan tèt. Èske nou wè sa li fè? Pa gen pwoblèm. Ann ale. Ok. Kesyon pa m nan se, ki rèv m te fè yè swa? Oh! Si. Ki rèv m te fè yè swa? Ki rèv farin? Ki rèv m te fè yè swa? Ou te reve ou ta pral Ayiti. Ou poko konnen ki rèv m te fè. Ou poko konnen ki rèv. Nou wè sa l fè m? M pral fè l pi mal ke tout. Pa lage farin nan nan tèt mwen sèm. Oh non cheri m nan, m pa t di w kote pou te lage l. Ki rèv ou te fè yè swa? Ki rèv m te fè yè swa? Ou te reve ou ta pral Ayiti. Non, e pa rèv sa m te fè. Ou poko konn ki rèv m te fè. Ou poko konn ki rèv m te fè. Ou poko konn ki rèv m te fè. Ou wè m pa menm fè l pi mal ke jan l te fè m nan non. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, dezyèm kesyon pou mwen. Kilè, nan ki ane mwen te vin isit? Santo Domingo. Oh! Nan ki ane mwen te vin Santo Domingo? 2015. Ay fout! Danje pou Brezil. Danje pou Brezil. Non? 2015. Non. Ou pa jwenn li. Ok, pa gen pwoblèm. 2014, m vin isit. Oh, 1 an wi! Wi, 2014. Ah, m te prèske jwenn li, m te prèske jwenn li. M pa mal toujou. Ta ban m yon ti kal farin. Ok, ok. Ok, dezyèm kesyon pou mwen. Ki koulè prefere w? Ble, ble. Non. Wi, ble, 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 wi, men ble anpil nan. M renmen ble anpil. Ou konnen ki koulè prefere m? Wi, m renmen ble anpil. Non, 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 e pa koulè prefere m sa, e pa koulè prefere m. Nwa. Nwa. Ou konn kilè prefere m? Koulè prefere m, koulè, m renmen koulè cho, cho. Ou bliye sa? Wouj. Mwen se tout rad m gen la yo koulè cho. Oh, m pa renmen rad wouj. M renmen rad flamingo, rad woz, woz elektrik. Ou poko lade cheri, ou poko lade, vini, vini, ou poko lade. M ap pran w nèt. Twazyèm kesyon pou mwen. M te di w. Ki kesyon? Konbyen pitit papa m genyen? Sa a di m pa konnen. Papa w gen 6 pitit. Ay fout, nan, m pa janm bagay. Ale. 8 pitit. Ay, ah, 8 pitit. Ah, genlè m pa jwenn yon kesyon menm non. Wouyy. Ah. M prale pou 3 la. Ou pa konnen? Ale. M pa konnen. Ou fè espre w poze m tout kesyon m pa ka jwenn yo. Ebyen koute sa pou ka pran farin. Ale, ale. Sa pa bouche je w non. pran fobis. Twazyèm kesyon pou mwen. Kesyon pa m nan se, chak kilè règ mwen vini? Oh! Nan nou twazyèm, ok. Chak kilè? Wi. Li regilye? Ou pa konn si regilye? M pa konnen. Ebyen se kesyon n ap poze. Mwen pou m ka plo a farin ale, ale. Chak 27. Ou poko konnen. Chak 27 nan mwa. Ou pa lade, ou pa lade. Farin, cheri vin pran farin. Chak 26 nan mwa. Farin, farin, ou poko sou anyen la. Nou pa nan konbyen? Ou poko. Ou pap jwenn li, ou pap jwenn li. Ou pap jwenn li. M ap fè si m ap poze kesyon. Twazyèm, ok. Chak kilè? Wi. Li regilye? Ou pa konn si regilye? M pa konnen. Ebyen se kesyon n ap poze. Mwen pou m ka plo a farin ale, ale. Chak 27. Ou poko konnen. Chak 27 nan mwa. Ou pa lade, ou pa lade. Farin, cheri vin pran farin. Chak 26 nan mwa. Farin, farin, ou poko sou anyen la. Nou pa nan konbyen? Ou poko. Ou pap jwenn li, ou pap jwenn li. Ou pap jwenn li. M ap fè si m ap poze kesyon li pa ka jwenn menm pou m ka bousole paske wè sa l fè m? Wè sa l fè m? Meni. Fè m tounen a. Pa gen pwoblèm. Ok, katriyèm kesyon pou mwen. Sa yo poze m yon kesyon m konnen. Ki mak machin mwen renmen? Oh! Wi? E. Jipèt. Ay fo jipèt. Jipèt. M pa renmen jipèt. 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 Ti ka. Ti ka. Ou pa konnen? M pa konnen. Mak machin ou pa konnen? Ah! Tchè, farin nan mouda chè. Ale. Ou pa konn mak machin m renmen? Gwo konn benen w. M renmen 4 pa 4 lè w ap moute yon mòn ou pa nan, ou pa gen pwoblèm. Se 4 pa 4 m renmen. 4 pa 4. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, poze m kesyon. Oh, manje m menm non. Ok. M goche a nou sa, a men sa pou m byen ba w farin nan. Ok, pa gen pwoblèm. Poze m kesyon. Ok, ok. Katriyèm kesyon bay poze m nan? Katriyèm, twazyèm. Katriyèm. Sèlman m pa fè videyo a long, men gentan ann ale. Ok. Abòne avèk chanèl la, abòne a chanèl la, epi lage yon kòmantè. Wi, abòne pou nou ka enterese nou, pou nou ka pote plis challenge pou nou sou chanèl la. Ok, kisa? Ki nouvo pwojè m genyen? Ou ta renmen pati? Ou poko konn nouvo pwojè. Oh, nouvo pwojè pou ta genyen, pou ta pati, pou ta fè bèl kay. Pou ta fè bèl kay. Ou bèl. Nouvo pwojè m genyen, se yon pitit, yon bèl bebe m bezwen, se li menm ki nouvo pwojè m pa gen okenn lòt nouvo pwojè. Vini, vini, ou pa gen nouvo pwojè. Ou pa. M ap vini w jodi a paske w fè m pi mal. Mezanmi, YouTube, tout mekòp la gaye nèt. Mwen pa renmen mekòp la ankò la. Ou fò bèl. Mwen m ap toujou pran farin nan men mwen menm paske m pral poze w kesyon la cheve bay malè nèt. Ok, ok, ki kesyon? M ap tann kesyon paske mwen menm gen kesyon ki pi. Gade, gade kamera byen. Oh! Ou sanble a de mò. Di fan mwen yo konsa, konbyen nèg ou pase? Eh, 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 bon m vin farin nan, farin, farin. Kevin di nou konbyen nèg li pase. Ok. Oh, Masha Emma. Masha Emma vle pyeje m. Pa gen pwoblèm. Oh, ke pou di fan yo konbyen nèg ou pase pou fè pran farin? Oh wi. Non monchè, m pa ka la, m pa ka la menm. Ok, kesyon pou ou. Poze m kesyon pou mwen. Kesyon pou mwen. Ki manje m t ap renmen manje demen? Ki manje m anvi manje demen? Pwason, paske w renmen pwason anpil. Di kole pwason, sòs pwason. Li resi jwenn, li resi jwenn, li resi jwenn yo. Paske gade gade bay pwason chak jou l ap manje l. Chak jou, tèlman l renmen pwason. Men mwen renmen pwason anpil. Oh non, m p ap ka poze w ti kesyon fasil sa a ankò non. Oh! Ale cheri. M p ap kapab non. Sa m poko poze kesyon men farin nan. Paske m konnen li p ap jwenn. Di m non. E ou k ap poze m kesyon kounye a. Èske. Di m, depi kilè m soti Ayiti? Depi lè lanmò grann ou soti Ayiti. Oh, w ap ban m dat la, oh, dat la, w ap ban m dat la, cheri. Oh non! Ok, wi, depi kilè? Depi kilè? Ale, dò pa jwenn li? Waw, ou mèt gade kamera a pou fans yo ka wè w. Nan mwa jen. Nan mwa jen? Wi. Nou wè sa m fè, m te poze yon ti kesyon fasil pou l ka jwenn li, kounye a la m pral pyeje l kounye a. Ale cheri. Ok. Ou menm tèlman ri tout tèt mwen fè mal. Kite yon kòmantè pou nou, ok. M pa bon menm. Farin nan m ri twòp. Ok. Ale non. Ki plezi m renmen? Plezi ay nan bal. Ou pa konn plezi m cheri. Oh! Macha Emma, plezi m wi. Renmen tande mizik. Es plezi w plis sa? Tande mizik nan kay. Ou pa konnen. Pisin! Ah! Ou bliye jan m renmen pisin. Sa se plezi pa m. Plezi pa m. Wi. Bravo, kounye a nou menm. Ou pa ka ri fò non. Woy! Ooh, m ap mal pase. Ok. Ok. Zanmi kowona pase l. Woy, m tèlman ri. Mwen poze w dènye kesyon la cheri. Dènye kesyon, ok YouTube. Non, e pa dènye kesyon. Avan dènye kesyon, konbyen ye la? 11 minit, m pa fè. Avan dènye kesyon. Ok, ki kesyon m ta poze la menm? M pa konn. Ki koulè soutyen mwen mete? Krèm. Oh mon Dieu, kouman i fè jwenn li? Wi. Sa ou resi pa, ou resi pa pran farin nan la. Ok, mwen menm, mwen pral poze yon kesyon. Ti kesyon byen fasil. Ki stil rad mwen renmen mete? Mwen mete kolan. Ah, macha e bon fè kont. Ou renmen mete ki stil rad? Enben ti bout pantalon. Oh. Ti bout pantalon ansanm avèk tankou ti mawoka lekòl. Ok. Se ti rad sa ou plis renmen mete paske ou pa renmen mete, li jwenn kesyon. Ou pa renmen mete jup bagay sa. Ou plis renmen mete ti bout pantalon epi kale lonbrit. Ok, m pral poze w kesyon pa m. Kesyon m gen pou ou. Oh, e pa w tou met farin nan lay menm. Oh, wi, paske m konnen w p ap jwenn li. Oh. Mezanmi, m pa pran farin ankò. Oh. Di m depi kilè mwen fè sèks. Oh! Yè swa. E pa vre. E pa vre. M te kite w chwazi talè a. M te kite w chwazi talè a. Jodi. Jodi ki jou? Jodi ki jou? Ou te fè l samdi a. Samdi. Men sa m te fè a. Nou wè, fanatik Macha Emma yo, nou wè sa l fè m? Pa gen pwoblèm. Nan nouvo challenge m ap gen pou m fè ansanm avè Macha Emma, Sa va pase m ap fè l peye m yo tout. Ok, poze m kesyon pou m. Ok, ok. M pa ka di w depi kilè m te fè sèks la, w ap jwenn sa, w ap jwenn sa. Anmwey. M poko konnen non. Ki kesyon m ta poze la menm? Ah! E konbyen pitit manman m gen? Kesyon trè fasil. 4 pitit. Oh my God! 4 pitit. 3 pitit. Mwen menm. Mèsi bokou. Ki ban m nan farin nan la? 3 pitit. M gen pitye pou li wi. Kote m ta? Mwen pa bouche non, mwen pa t bouche. Mwen fè sousou yo kontre pi mal. Pa t konnen fè m pi mal. Oh! Nou tande fim Fenelon an? Fim Fenelon. Ok. Ok. Se dènye kesyon? Wi, sa dènye kesyon, paske m ale pou videyo a twò long. Dènye kesyon pa m, avan pou dènye kesyon pou mwen. Dènye kesyon pa w. Enben ok. Non, e kesyon pa sipoze difisil non, dènye kesyon l ye. M ta pran bon bagay. Di mwen, w ap jwenn li. Ki manje prefere m? Non, m pa poze w kesyon sa. Oh, nou te nan di. Mwen m te nan di, wè. Manje prefere legim, diri kole. Dja. Sa nou pa jwenn li. Wi, ah, machann, e sa, e sa. Ou jwenn li, ou jwenn li. Li pa jwenn tou. Manje, e pa sèl manje sa. Pwason, pwason. Li gen toujou alè. Oh, ah non, manje prefere kounye a se anpil li ye. Manje prefere pa anpil. Li gen toujou. E. Ah, ou rate sòs la. Ou rate, ou rate sòs la. Oh, wè, li te vle ban m poud la. Ok, kòm se dènye poud. Dja se la nou mete fen avèk videyo a. M ap di tout moun abòne avèk chanèl la pou nou, lage yon kòmantè di mwen kisa ou panse de challenge la, epi tou ekri yon kòmantè di mwen ki challenge pou m ka vin ansanm avè l pou ou. Ou ap di anyen? Ok, mwen byen kontan te la ansanm avè nou. M ap di nou jan Machaima sot di an, ankouraje nou, ban nou yon kòmantè, yon like. Ok. Wi, pataje videyo a. Pataje. Ok, mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye. Ok.